Gade jan vilaj la vin pi bèl toujou. Tout moun vin kontan, tout moun ap admire demwazèl la. Epi m parèt bò kote l la, m di, o, kounye a la, gade jan tout moun renmen wè w. Tout moun ap admire w. Hein, gade jan tout moun retounen ap admire w ankò. Ou jwenn yon nèg ki libere w. Epi demwazèl la tèlman kontan, li pran yon ti dlo nan sous la, li voye sou mwen. O! Lè m gade, mwen m vin pi bèl. Ah, mwen m vin pi bèl ke jan m te ye a. Cheve m yo, yo vin pi long. Yo pa t konsa. Non. Se lè demwazèl la fin voye dlo a sou mwen an, cheve m yo vin pi long. Gade, menm kote a m chanje rad, vin gon bèl wòb sou mwen. Epi, lè m wè m tèlman bèl konsa, m sezi. M pa vle bagay la disparèt, m tonbe kouri. M kouri, kouri, kouri. Oh! M ap kouri, m ap kouri. Epi pandan m ap kouri konsa, yo di m, oh, gon bann moun ki nan zili la, bò sant kiltirèl Brezil la. Epi lè m antre la, m wè tout moun sa yo la. M rakonte yo ti istwa sa. Mwen se Cindy Pierre-Louis, kontez komedyèn. Mwen etidye kominikasyon sosyal. Mwen fèt 19 out 1992. Mwen fè yon pati nan etid primè mwen, swa depi kindergarten a sizyèm ane fondamantal, Sen Vensan, yon lekòl ki fèt pou moun ki gen defisyans, piske mwen gen yon defisyans vizyèl. Epi mwen fè de setyèm a nevyèm nan Nouveau Collège des Frères Adventistes, NCFA, ki Dikini. Epi de twazyèm a filo, mwen fè li Collège Adventiste de Morija, ki twouve l Dikini tou. Apre etid klasik mwen, mwen te Université de Port-au-Prince, mwen etidye kominikasyon sosyal. Epi an 2017, mwen entegre pwodiksyon Teyat Toupatou. Se la mwen kòmanse avèk karyè mwen nan teyat. Mwen ta pral jwe pou premyè fwa e nan dezyèm festival Kenzèn Andikap e Kilti sou direksyon Johnny Zéphirin, avèk mizansèn li tou. Epi la mwen debite avèk kont. Premye kont ke m ta pral jwe se te Tezen. Epi mwen jwe Oranje Majik, Manbo Siya. Mwen jwe nan plizyè festival tankou festival Kont Anba Tonèl, festival 4 Chemen, m te gen chans jwe yon fwa ladan l. Epi, men ta pral, sa ki ta pral sele karyè mwen, se J'ai vengé la race, yon odyans de Maurice Sixto, ke m ta pral jwe an 2019, nan katriyèm edisyon festival Andikap e Kilti, Kenzèn Andikap e Kilti. E se yon pyès, se yon odyans ke m pa t panse ke m te ka jwe. Se yon monològ, vrèman, tout nan repetisyon, m pa t fè tèt mwen konfyans nan sans sa a. E lè m wè m rive jwe l, m di, bon, finalman, m ap bay Johnny legen, paske l konn detekte talan. Piske m wè m te ka jwe konsa, lodyans sa, ki se J'ai vengé la race, m di tèt mwen, bon, finalman, m ap fè karyè m nan kesyon, m ap tou rete nan dosye sa nèt. M ap tou rete yon komedyèn, tou sa. Men pou m fè yon retou, an 2009, mwen te patisipe nan yon konkou Mes Filles au Soleil ke Michaela Louis te òganize, AFAS, Association Filles et Femmes au Soleil. E se de la etan, piske nou te yon òganizasyon, se sa ki ta pral debouche sou rankont mwen menm avèk Johnny pou kesyon teyat toupatou. La mwen genyen 8 lane de karyè, mwen fè tourne eskolè. Menm ane 2019 sa tou, mwen te ale an Frans pou yon toune, piske te gen yon fransèz ki te la, ki t ap asiste J'ai vengé la race, ki te renmen sa l t ap viv lan. Epi la, mwen te ale nan yon festival Octobre Soleil, ki t ap fèt an Frans, pi presizeman Agen. E vwala. An gwo, m ka di se sa. Nan tout pandan peryòd karyè mwen, nou konnen gen plizyè fòm de teyat, men tou m fè teyat fowòm, tou sa. An gwo, se tout sa m ka di de mwen. M te renmen rakonte istwa, m te di sa, depi lè m te piti. Mwen te renmen rakonte istwa, se pa paske mwen vin gen yon defisyans, piske m fèt konsa. Donk se pa akoz de defisyans ki fè mwen vin fè l. Dayè, kòman m te ka di sa? Se si m di m pa wè, se pa kontez la. Paske pèsonaj la w ap enkane a, li pa genyen. Antanke kontez, mwen menm, anfèt, se yon bagay ke m te renmen anpil. Avan, m pa t wè kont tankou yon metye. M te jis wè l tankou yon plezi. M pa t konnen l te yon metye dayè. M te konnen se te yon plezi, se te yon tradisyon. Menm jan te genyen des jeux traditionnels, kounye a ki pa fèt, ki ranplase pa teknoloji an. Menm jan genyen des jeux traditionnels, konsa tou m te wè kont se te yon plezi. Se te toujou yon plezi, se te yon bèl anbyans. Lè ou chita, n ap tire kont, kont devinèt. Wè, gen moun ki konnen l, gen moun ki pa konnen l, youn ap ri lòt. Epi lè w chita, pou de moun ki konn istwa, ap rakonte w istwa pou w ap viv atravè istwa. Dayè, youn nan bagay ke nou pa konnen, anpil granmoun se de kontè, se de kontèz. Petèt ke yo pa kontè ou kontèz pwofesyonèl. Men, yon moun k ap fè tout vwa, jeneralman, k ap rakonte yon timoun yon istwa, k ap fè vwa sòsyè, k ap di w, Atansyon, pitit mwen, bagay yo p ap fasil. Moun k ap chanje vwa l de tanzantan, epi k ap kreye anbyans kay yon timoun oubyen kay de twa timoun. Tout granmoun sa yo, grann nou, gran grann nou, manman nou, papa nou, se petèt des conteurs, des conteuses. Donk kont se yon bagay ki inivèsèl. Kont se yon bagay ki pa ta dwe disparèt. Dayè, menm jan ou wè nan etikèt oubyen pwotokòl, chak kontinan oubyen peyi genyen règ pa yo, genyen kòman chak bagay dwe ye, nan kont li konsa tou. Gen de kont se pa rapò a jan ou rakonte l, se pa rapò a sa l gen ladan l ki fè w ap konnen èske se yon kont Ayiti, èske se yon kont Afrik. Dayè, kont sa yo rapwoche, kont tradisyonèl afriken oubyen ayisyen yo. Èske se yon kont fransè? Paske nan kont fransè a li menm, w ap wè y ap pale w de wayòm, de chato. Nan yon kont ayisyen, ou pa wè yon kont ayisyen pou pa wè sous, pou pa wè sòsyè, pou y ap pale w de, bon, pa sòsyè non, chòche. Y ap pale w de lougawou, y ap pale w de lagrandyab. Ou p ap pa wè sa a yo nan yon kont ayisyen. Paske se tipikman ayisyen. Y ap pale w de espri oubyen lwa ki nan sous dlo yo. Ok? Y ap pale w de maltretans sou timoun, swa avèk bèlmè, swa avèk matant. Wè kòman yo pral rive delivre, se purman tradisyon nou. Anpil paran nou yo, se te kontè wi, kontez. Paske yo gon jan ap rakonte w istwa, menm si yo ta kanpe l lan, ou t ap di non, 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 pa fè sa, fini, fini, fini. Genyen Suzanne Comer Sylvain ki te vini avèk kesyon kont lan, ki te fè de rechèch, ki pale anpil de kesyon kont. Epi gen Deita, jan m di a, ki se yon patrimwàn kiltirèl, paske li ranmase tout sa ki gen nan kilti la pou l vin prezante nou kesyon kont, ki ekri lòt liv tou, lòt rekèy. Mwen menm, se de moun yo ki vrèman enteresan. Epi Mimi Barthélemy ki se yon ansiklopedi, paske li rive fè teyat nan yon lòt lang ot ke lang matènèl li. Men m twouve se de fanm ekstraòdinè ki vrèman kenbe kilti lan, ki vrèman mete nou nan yon anbyans. Yon moun ki vrèman bezwen konn plis an detay de kont, ou mèt li Mwen fè rechèch sou medam sa yo paske yo menm, yo vrèman fè yon travay hors pair. Meyè fason nou kapab fè sansibilizasyon, ke se swa pou kont oubyen pou valè tradisyonèl yo, se enpoze yo. Enpoze yo a sosyete a. Kòman? Tankou nan lekòl, e nòmalman lè vandredi, nou kapab mete timoun yo nan yon anbyans. Pran yon lè, mete yo nan yon anbyans, oke, kont. Epi, ke se swa an fanmi, fò nou kite tablèt yo de kote, retounen nan tradisyon nou yo, retounen pou fè de je tradisyonèl, ou ankò lòt gwoup, sa yo konn fè lè samdi, gen de gwoup ki konn fè l pandan yon jounen, yon jounen nou dedye jounen sa, nou di se yon jounen tradisyonèl, kote ke timoun yo ap jwe marèl, jwe pèch, woule sèk, rakonte listwa, tire kont, oke, pran kèk chan nan chan tradisyonèl nou yo, aprann timoun yo, pou yo konnen se pa yon kesyon de teknoloji sèlman, men nou retounen nan kilti nou. Epi an tèm denklizyon, mwen menm m panse meyè fason yon moun ka fè sansibilizasyon pou enklizyon se mete moun nou bezwen enkli yo nan anbyans. Pa egzanp, mwen menm antanke komedyèn, kontez ki gen yon defisyans vizyèl, lè yon moun nan piblik la ap swiv, si l pa konnen, l ap kwè se yon komedyèn k ap jwe. Aprè, li ka wè se yon moun ki gen yon defisyans vizyèl. Men dabò li wè ke se yon pwofesyonèl ki vin e mèt travay li. Sa, m panse li pi enpòtan. Olye ke nou ap di ke wi yon moun ki gen defisyans li ka fè dis, li ka fè dat, sa se di w di l, men sosyete a pa wè l. Men lè ke li, moun sa alèv, sosyete a li menm l ap gade, ebyen l p ap sèlman tande ke yo ka fè, men l ap gen prèv de sa yon moun ki gen defisyans ka fè. E lè sa a, m panse enklizyon an ap pi fasil. On gwo fank leve, on pil toubiyon, gade yo pran misye avèk demwazèl la, yo voye l agoch, yo voye l adwat, misye ap kilbite. O o! Li kenbe fèm, l ap antre nan sous la, l ap antre malgre l ap kilbite. Malgre tout enpas li jwenn, l ap antre nan sous la. L ap antre, malgre tou. Lè l ap antre pou kote l rive, li santi pye l vle antre nèt nan tou. Li pa konn sa pou l fè. Epi pandan l ap antre konsa, li wè yon gwo vye bèt efreyan. Bèt la sòti nan sous la. L ap sòti, l vle pou l vale l. Lè l wè l pa konn sa pou l fè, lè l wè l vle pèdi fòs, se lè sa l sonje ti kouto a lepè a te ba li a. Lè li rale ti kouto a, li antre l anba gòje bèt la. Mo de la fin, mwen remèsye AFA ki ap fè gwo travay sa a, paske ankadre fanm ki genyen yon talan, fanm e ki sitou nan kesyon atizay, m panse ke li trè enpòtan paske bagay sa yo, valè yo vrèman ap disparèt, men yon gwoup ki di tèt li ke li bay tèt li sa pou misyon l, pou l ede moun sa yo, ankadre yo pou yo kapab e pwouve valè ke travay yo gen nan yon peyi tankou Ayiti avèk tout defayans ki gen yo, m panse ke li se yon travay eksepsyonèl. Mwen remèsye nou pou sa. E bòn kontinite kwa. Enpòtan sa ye.